Kòman w fè al an Afrik si w fè Itòl? Ye wi. Hein? Avyon. Fè Itòl la yon avyon ye? Yon avyon. Lari a se avyon wi. Dlo 5 la se avyon. An di ou fè 22 zan depi ou kite la, e sa? Wi, wi. Non, m fè 22 zan nan mond envizib. M gen 24 an la depi m kite. Ok. E la m gen 50 an wi. E se yon nèg ki te konn disparèt fasil? M gen dwa avè w la la. Si se lapli, si se lapli m ap voye pou m ale, m fè apèl avè Olowoum. E dyab sa t bay lapli a. Lè w gade pran tè a souke avèk yon lò mal vèt mwen. Ou pa wè l. E se anba m ap desann, epi m al nan pye makoumi, m al nan pye palmis. Tout kote pye palmis, mistik. Ok. De tout tan Ayiti, gen ranblè palmis lan pa janm delivre. Ah wè? Li pa janm delivre nèt. Pa egzanp, ki rele ayizan, li manje grenn palmis avèk fèy palmis avèk pye palmis. Men kisa k fè w kite bagay sa? Se yon eksperyans ou fè ki pase mal oswa? M pa t ap kite. E pandan m pral pran sè, pandan m annik rele sè a nan vit, nan miwa, pou m pike li, m tande yon moun ki di m otan. Lè m gad dèyè m, yon grenn jèm sot tonbe. Malgre sa, m poko konvèti. Pandan m fè yon fèyton, m al ann Afrik, m ap pase sou yon do legliz. Moun yo ap fè yon priyè minui, yo rele alelouya, epi m pran yon kalòt anlè a, bap! Avyon fè yon bonm, fè yon bonm. M al tonbe bò yon lanmè. Nan demen maten, m fè bout jounen an la atè a, lagoni. Lè m wè jou pral rive sou mwen, m di, Seyè, ban m yon chans, m ap konvèti. Ki bò w tonbe? Ou pa rekonèt kote w tonbe a? Bò lanmè. Men ou pa konn chèche nan ki zòn ou te? Sou waf Jeremi. M tonbe la. Lè m pral fè jou 5 è di maten, moun pral kòmanse anvayi. Epi m tounen nan mwen menm. Epi m gen foto m gen nan dyab. Si m ta montre w yo, w ap sezi. Men bon m di w yon bagay. M priye sou yo, m ba yo lwil sen, lè m ap preche m montre moun li. Men m pral di w yon bagay. Èske se yon bagay ou fèt avè l? Non, depi a 6 an dyab reklame m. Pandan m ap dòmi, dyab vin pran m. Yo pran kò m. Yo pran kò a kite m kouche. Yo pran lespri m y ale. Y al anseye lespri m. Fè yo fin anseye lespri m kounye a la, lè m vin gen matirite, m al a tout kò m. Donk ou menm, yo rele w Evanjelis Emmanuel. Emmanuel Kebreau. Kounye, paske yo rele w evanjelis, paske kounye a ou konvèti. M konvèti. W ap preche. M ap preche. Men yon bagay m pa konprann. Èske gen de moun, lè w rive sou yo, ou pran yo pi fasil ke yon lòt? Moun pou m pran fasil, se moun ki pa gen Jezi. Mwen pa gen Jezi, m ka fè sa m vle avè w. Ok. Ou wè sa? Tout moun fè sa avè lang de Chin. Pa sa? Mwen sa se dyab la k fè l mwen. Dyab la la ki baka. Tatou sa? Wè, tatou sa. Mwen gade byen pou wè. On scorpion li. Scorpion. Sa e dyab la k fè l pou ou menm? Avè bouch li. Non, avè bouch li. Pandan m gen 12 an. Lè m nan mond envizib avèk li, lè sa m desann a tout kò m. Lè m rive anba, li pran bouch li an pou l tape. Paske lang de Chin nan, se san moun li ye. Ok. Sa vle di depi moun fè lang de Chin nan, ou pa gen bon san. San pa bon. Ah wè? Se sa fè Messi pat dakò pou l te fè tatou sou li. Yo mande misye pou l leve twofe fò l fè tatou. Li asepte. Li Alò ou panse tout moun ki fè bagay, ki fè tatou sou kò yo se bagay dyabolik li ye? Dyabolik li ye. Apocalypse chapitre 13. Ah wè? Tout moun ki make w se, tout moun ki make w pou bèt la. Men si w gen chans vin jwenn Jezi, li pap itil ou anyen paske lè w te fè l ou pat gen konesans. Men pandan w konvèti w al fè l kounye a la ou tou la. Talè w di m konsa chak mwa ou ba w yon sèkèy lajan. Chak mwa, lè m te nan dyab. Sa w fè a lajan sa yo? Oh, ah wi. M gen kay, m gen machin, m gen tè, m gen anpil fanm. M gen dwa chita la pou wè de fi nan tèt mwen ap grate tèt mwen, sa k nan pye m, sa k nan kò m ap ban m masaj. Tout bagay sa m kite yo, m kite kay, m kite machin, m kite tout bagay. Bagay sa yo, ou fè kado yo jodi a? M kite yo, moun ki vle pran yo. Lajan brile, tout bagay yo, m kite yo. Dèfwa, m konn fin preche yon kote lè m prale, si yon moun pa fè m kado 50 goud, m pa manje non. Lè m vin aprann penti, li te lè l te ta. Men bèl tablo sa, se ou k fè l, m ap gad tablo sa la. Mwen sa k fè m pa fè tablo konplike, m fè mache. Tankou mwen, sa se yon bèl tablo, m ap gade. Aka sa, m ap gade sa, se yon bèl tablo. A chak fwa lè m ap fè penti, e zelidanto vin sou mwen je klè. M pa nan dòmi non je klè. Bon, men sa pa depann de ki penti w fè a. Non, yo mande pou m fè lòt tablo. Menm si m pap sèvi yo mèt fè lòt tablo, y ap fè m fè plis kòb. E yo k mare m, yo k mare m. Yo k mare m. Wi, m ka fè. Se pa sa k fè m di m pa renmen tablo sa, paske m pa konprann li. Non, sa se yon enpresyonis li ye, yon bon tablo. Li ansyen. Sa k fè m konseye w pran m nan? Pou ki rezon? Li pa janm konnen se yon tablo atis la pa la l mouri. Ok. Men li pa gen lyen de mistik ladan l? Non, li pa mistik. Non, m pa t ap janm pran tablo mistik pou m al vann. Non. M ap antre avèk dyab. Leve tablo sa mwen. Bagay abstrè. Yon tablo abstrè li ye. Se yon penti abstrè li ye. Ok. Non, li pa mistik. Li pa mistik non? Non. M pa t ap janm al vann yon tablo mistik tou. Mwen travè mwen, kon m te nan bagay sa ki pye. Olye m ta pran yon moun pou ki pye pou mwen pou vann mistik. Ok. Men bon m di w bagay. M pa t ap janm fè bagay konsa. Lè w al pran moun yo, sa w fè avè yo konsa? Ou al mete yo nan simityè oswa ou. Non, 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 li pa konsa. M gen dwa al Ozenn. Si kote m pral tonbe a gen Ayisyen, m pa ale la. Paske m te gen kontra ak dyab la, m di m p ap bay Ayisyen. Men sèl bagay, depi Ayisyen an mèt de kò li, m bay li. Men moun plis pèsekite, dyab la voye m se pastè, m pa misyonè, manm legliz. Paske moun sa yo, lè y ap di alelouya, yo bay pwoblèm nan monn envizib. Ok. Lè dyab la voye m dèyè yo. Depi moun nan fade, m pran w. Ah wè? Yo pa dwe fade. Depi w fade, ou pou larèn dè kot. Dyab ki rele Akikimaka avèk Èzili Dawomen an, se yo menm ki fè fo cheve a. Fo cheve a fèt avèk sann koulèv. Ou fin brile koulèv la, ou fè sann koulèv la, epi yo pran kò moun nan, yo brile l, melanje l ansanm avè yon lwil. Si se jòn li bezwen, li soti jòn. Si se nwa, li soti nwa. Si se blan, li soti blan. Tout koulè a. Se sa k fè, lè w wè l nan tèt moun nan, l ret konsa. L ap di konsa. Sa se sann moun nan, sann koulèv la k ap mache nan pwèl. Si w ta vle wè sa, retire fo cheve a nan tèt ou, pran tabak alkali avèk tinè, avè yon ti poud ki rele 3 degout, melanje yo ansanm. Al yon kote pa gen moun, pran fo cheve a, fè yon tou, mete l ladan l, vide dlo sou li, pran sa m di w yo, lage sou li, mete tè. Apre 3 jou al ladan l. Men, anvan w ale, w ap met yon pwotèj sou ou. Menm si yon moun ta vin kout kouto pou l pa ka pike w. Pase lè w rive, w ap wè tout cheve yo tounen koulèv. Pase si youn mòde w, w ap mouri. Adje! Ou pa t tande yon jèn fi cheve l te tounen koulè Petyonvil? M pa t konn bagay sa non. Ou pa t konnen? Non. Nan ane 2015 an wi. M pa t konn bagay sa non. E pandan m t ap preche nan yon asanble Vivi Michel, epi gen yon mesye k ap pètibe mwen, k ap di monchè manti, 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 manti. M di frè, w ap di m manti pou m ba w sekrè, m pa li bay moun sekrè. Misye di m manti, ban m yon sekrè pou m fè l. M di, men sa, si w fè l, w ap wè kòman sa l ap fèt. Misye di, menm gen madanm mwen la, ban mwen l m pral manyen l. Mesye ke misye kòman pou l fè l al manyen tèt fi a men mwen vre. Ah wè? Bon l tounen koulèv. E finalman sa sa sa. Kounya lè misye ap chache m kounya pou li ta arete m. Kounya moun ki te la kanpe dèyè do m. Misye pa ka fè arete w monchè, nèg la mande w, nèg la mande w pou ba l sekrè a, ki bagay sa menm? Kounya la, koulèv la pike dam nan. Ah li pa ka pa pike l, paske se dyab li ye. Ou panse ke tout moun ki met fo cheve se bagay, tout fo cheve yo se bagay dyabolik, satanik? Li pa gen Bondye. Ah wè? Li pa gen Bondye. Ay sa fè Bondye kreye w avèk orijinal ou. Pale lè w wè moun nan nwa, li ba kò l koulè, li chanje koulè, ou dwe respekte Bondye. Bondye pa. Men m pral di w yon bagay, Manno. Tankou, èske, bon, sa fè 30 an ou kite mond sa, apre mond envizib la. Men èske gen de bagay ou toujou sonje? Oswa ou bliye tout bagay nèt? Anpil. Anpil. M pa bliye anyen ladan yo. Tè sa, m ka pran 3 bris tè la, m fè nenpòt 50 doum sik. Sik sa yo, voye al vann nan mache. Men kounye a m pap fè l paske m konnen si m fè l li pa bon. Men sik sa yo, lè moun ki konsome yo, moun sa yo, yo pap gen anyen. Menm manje n ap manje yo, diri, mega, tchako, li pa bon. A yon grenn dan nan bouch ou ka fè yon sak diri tchako. Ah wè? Wè, vrè diri ki bon e diri peyi a. W ap wè ameriken soti Etazini, li vin achte diri nwa isi. M pa konn si w wè sa lòt bò a. Bon, ameriken fè diri lakay li tou monchè. Yo fè diri lakay yo tou. Bon diri a, bon diri l fè a, li pa t kite l vann. Yo ap vann li? Y ap manje l nan makèt antè ameriken. Men diri y ap voye ba tout peyi yo se vye diri. Ou mèt ale Li di m pa raple m pa sa e bagay la non, m t ap voye al sou nèt wi. Waw. Sa m bliye kote ameriken lage 3 e yon tòn diri nan lamè wouj chak ane. Apre 3 mwa de ane a, li gen 50 tòn ki moute vivan. Ok, m pral di w yon bagay. Tankou timoun yo, ou di w gen pitit New York, ou gen pitit Ozetazini, gen ki New York, gen ki Miami, pa vre? Wi, wi. Èske yo kontan jodi a paske ou konvèti? Oh, yo kontan. Yo kontan. Konnen men sèten yo toujou di papa m ap pran swen w. Konnen men gen youn ki te pou l voye yon 100 dola ban m la jodi a la. Donk depi yè pou l voye li mwen poko voye. Talè la m pral rele l la pou m di èske l bliye bliye. A di papa dat sa m ap di w pou antre pou nou pa rantre. A m t ap tann yon bagay nan men Bondye. Men Bondye poko ban mwen li. Èske yon bagay, yon fenomèn ki trè popilè isi. Men lè m t ap grandi, lè m al nan pwovens, nèg yo konn pale de sa, m pa konn si se vre non. Yo di nèg yo konn mare lapli, èske e vre? Anpil. Anpil. Men mwen ki mare lapli a, ou pa ka mouri nan lapli. A wè? Yo di m gen nèg la, ap gon match k ap jwe la, lè match li fin jwe. Kòmsi lè match la fin jwe, lapli ap tonbe. Nèg la gen dwa chwazi, li di bon, Konn sa k pase, m pral kot tèl nèg, m konnen k ka mare lapli a pandan match la ap jwe a. Tande byen. E, pandan w ap pale avè m la, lespri m di m konsa tou, w ap tou fè yon videyo sou mwen. A, ma se si ke m ap anrejistre w, monchè. Yon bèl temwayaj li ye. M renmen sa. E sa lespri m di m wi. Wi, m ap fè l. W ap fè yon videyo. Wi, m ap fè l. Konsa m ap poze w kesyon, monchè. Fò m poze w kesyon, monchè. Mare lapli a pa pwoblèm. Mare lapli a pa yon pwoblèm. Lè w tande moun nan mare lapli, pi souvan se malfektè. Li pa konn non dyab ki bay lapli a. Paske dyab ki bay lapli a rele Wolowoum. Dyab sa mache avèk èzili 7 kout kouto ki sou non Nòtredam de 7 doulè. Lè yo pale de Nòtredam de 7 doulè, se li menm ki èzili 7 kout kouto. Sa vle di ke lè moun ap mare lapli, li pa ka mouri nan lapli, ni li pa ka benyen nan lapli, ni lapli pa ka bare l. E w ap wè ase souvan, moun sa yo k ap mare lapli, w ap wè lè se malfektè yo k ap fè travay sa, yo tou ap bout pantalon. Si yo gen yon pantalon long, w ap wè dèyè a chire. W ap wè yo pa janm miyò. E nèg sa yo se malfektè? Malfektè yo. Ok. Men gon lòt bagay tou. Fenomèn moun, anfèt zonbi a. Paske gen de nèg, ou konn avè nèg la la, ou tande l mouri. Aprè 2, 3 mwa, yo di wè nèg sa nan lari. Èske sa egziste vre? Ou pa mouri monchè. Ou poze m yon kesyon, m pral tounen l ba ou. M pral tounen l ba ou. Pa gen pwoblèm. Tounen l ban mwen. Mwen tounen l ban mwen. Tounen l ban mwen. Tounen l ban mwen. Men ban m verite. M ap ba w verite monchè. Bon m onèt avè w monchè. Ou pa konn ap dòmi ou santi pandan w nan dòmi an, ou santi yon bagay peze w, ou ta leve men w pa kapab. Tout tan monchè. Ou ta pale ou pa kapab. Tout tan. M p ap ba w manti tout tan sa rive. Tout tan sa rive. Sa te konn rive m lè m te gen 20, 22, 23, 24, 25 an. Sa pa janm rive m ankò. Pou m montre w. Sa li poko rive w. Bon, m pa konnen, men li pa rive m ankò. Men pou l pa rive w, se kon w asepte Jezi wi. Non men li pa rive m paske m se yon nèg ki pozitif. Non, pa fè sa. Non, paske m se yon nèg, m se yon nèg, m pa kwè anyen ka fè m mal. Non, tande. M pa kwè pèsonn ka fè m mal. Ou pa ka, ou pa kwè men gen. M pa di, m pa di pa genyen non, men li pap ka rive sou mwen. Non pa fè sa. Ah monchè. Pou l pa tande. Ah man non monchè. Ban m di. Ou wè pou l pa rive sou ou, sèlman fò w gen Jezi avè w. E mwen k ap di w monchè, apre 22 zan esperyans mwen anndan mond envizib. Lè w tande dyab la al legliz, li pa jwenn moun. E moun deyò yo pran wi. Ou ka nan avyon l pran w. Ou ka, gon bagay ki rele w montanya, montanya, montanya kisa l ye? Se yon seri de mas mistik ki anlè a, lè avyon ap vini yo fèmen l tankou nyèl. E la dyab la pran w. Pou montre w. Ou ka ap mache la pou twou bouyon fè chouchou l al avè w. Ou ka kanpe la pou santi w fon yon batman kè tchak. Dyab ki bay batman kè rele wot tansyon. Sèl moun ki gen Jezi sèlman ki pap pran ladann monchè. Mwen m pa ka pran ladann. Lè m di w. Fè m konfyans. Ah mwen pa ka fè w konfyans. Ah monchè. Ou pa ka pran ladann. Fò w gen Kris. Ah. Bon tande, m te ladann. E mwen t konnen. Mwen m pa ka pran ladann. Te gen yon sèvitè ki te konn ap di sa, li pa ka mouri. Pa gen moun ki ka fè l mal. Paske li pa tiye moun, li pa fè moun mal, li pa nan dyab, dyab pa ka fè l anyen, li pa konvèti. Manno, fè m konfyans. Pa gen pèsonn ki ka fè m anyen. Pa gen pèsonn ki ka fè m yon bagay sou le plan mistik. M pa ni mason lòj, m pa sèvi, m pa anyen. Men nèg pa ka fè m anyen. Pèsonn pa ka fè m anyen. Sèl moun ki ka fè m nan rele Jezi. Tande, ban m di w bagay. Ou wè pandan n ap pale a, gen lespri ki nan lè a wi. M konnen gen lespri ki nan lè a menm wi. Ki anviwon wi. M konnen menm wi. K ap pran nòt. A men yo pa ka fè m, yo pa ka fè m anyen monchè. Tande, se lè w kache anba zèl Jezi. Sòm 91, Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Sa vle di anba zèl Bondye. Moun ki kache anba zèl Bondye gen pwoteksyon. Lè w pa anba zèl Leseyè, ou pa gen pwoteksyon monchè. E mwen m di w sèvitè, e mwen k konnen. Ok. M pral di w yon bagay byen. Ou wè kote w kanpe la, ou ka kanpe nan yon kafou konsa, oubyen nan yon riyèl. Epi w fin deplase, moun nan pase grate kote w te kanpe a, l pran tè a. L ale nan simetyè, l pran 3 pous tè nan simetyè. Epi tè pa w la, l pran yon grenn digo, epi l kraze ladan, epi l mete l nan yon ti chodyè 3 pye, epi l griye l. Bon, w vle m di w yon bagay? Ou wè nèg sa k ka pran ti priz tè kote m te kanpe a? L ap fin pran l, li p ap menm gentan travèse lari a, machin ap frape l. M serye wi. Non, tande byen. Ou konn poukisa machin ap frape l? Paske l fè l nan entansyon pou l fè m mal. Mwen, mal pa rive sou mwen, e byen k rive sou mwen. Ah bon. Mal la pa ka rive sou mwen, e byen k ka rive sou mwen. Bon. M pa kont ou. Ah. Fè m konfyans. Bon, la. Mwen fè m konfyans. Bon, la. E mwen tou fè m konfyans. Bon, la. Serye wi. Bon, si se ou ki konnen kòman w ye. Ah monchè. Men fò gen Jezi pou sa pa rive w. Fò se te plis. Bon. M pa di, m pa di. Bon, mason lòj m t ap pale avè l. Misye gen 17 degre nan lòj. Misye te di m konsa ke menm si l mouri moun pa ka pran zonbi li. E pa gen moun ki ka tiye l. E anyen pa ka rive l. M di misye e pa vre. Malgre ou mistik, paske pi gwo manje pi piti nan mistik la. E lè w pa anyen menm, a di ke w se yon poul lage w ye. Se pa mwen ki di sa, se labib ki di sa. Se yon bagay ki klè. Lè w pa gen Jezi frè m ou pa gen pwoteksyon. W ap wè 7 kreyòl ki di w Jezi se ni nou lesperans. Se li sèl ki bay asirans. Li se soutyen m, li se fòs mwen e mwen p ap rete nan chemen. E sa fè Jezi se pou delivre m. Nan Jan premye vèsè premye. O kòmansman etè lapawòl. Lapawòl etè Dye. Men pou gen lapawòl, fò asepte Jezi. Pou anyen pa fè w, fò w gen Jezi. Paske lè w gen Jezi, ou kache dèyè Jezi, mechan pa ka fè w anyen. Se sa Jezi di. Sa fè lè w pa gen Jezi, kèlkeswa sa malfektè fè dèyè w, an verite, menm lè w te gen dyab la. Èske sa rive deja, nan tout eksperyans ke w fè nan mond envizib la, ke w antre anndan legliz epi ou sakaje legliz la? Kèlkeswa legliz la. Sèl legliz m pap sakaje fòl gen Sentespri ladann. Depi pastè a pa nan magouj, pastè a pap kouche fidèl yo, pastè a pa renmen lajan. Depi pastè a renmen lajan anpil, m ka sakaje legliz la. M ka sakaje legliz la. E fò pastè a pa renmen lajan, fò pastè a sou lapriyè. E moun pastè a mete nan pòt legliz la pou fè moun dakèy, fòk moun sa pa gen fo cheve. Fò l pa gen fa. Fò l pa yon moun k ap fè tripotay. Fò l pa gen anbisyon, fò l pa gen ògèy. Fò se yon moun ki devwe pou fè travay Bondye. E si moun nan se yon moun konsa, depi nan wout m ap vini, gen yon flach k ap vegle m, m p ap kapab rive sou li, paske li gen yon reyon sou li, ki se Sentespri, m pa ka pwoche. Men depi moun nan nan kondisyon sa, li nan tripotay, li nan fo cheve, li nan tout jan de bagay sa yo, fasilman m ka etèn li. E lè m etèn ou an, m pa pran kò a non. M pran lespri w, sa rele nanm nan. E sa w fè ak nanm sa yo? Nanm nan, li antre la, apa m te montre w li. O nan ti siy sa yo gad la? Yeah. Ok. Li antre la. Si se 500 moun m ap pran. Ou di m ke tatouaj sa, e pa ou k fè l, se ou te wè ou jwenn li. Dyab la, dyab la la ki baka. Men ou kite dyab la deja, li te sipoze efase. Non, ou wè kote m boule l. Ou nan Jezi kounye a. Men kote m boule l. Donk gade tras la la kote misye boule l. Wi, m boule li. Ok. A di ke l pa efase. Men, ok. Tatou sa ou gen la, pandan w ap dòmi yo vin fè l pou ou? Non, mwen, yo pran m nan mond envizib, pandan m anba avèk dyab la. Li mete bouch li, epi li pase bouch li. Epi apre tou 3, 4 minit, epi wè so a parèt. Sa se yon tatou la ki gen nenpòt 30 an depi w gen. 30 an depi l sou mwen. Lè m vin asepte Kris, m boule l, li pa efase. A di ke kòm kò a se yon anvlòp li ye, o dènye jou a, daprè 1 Tesalonisyen 4 vèsè 16, Lè twonpèt la va sone, kò sa a, li gen pou l tonbe an defayans, epi Bondye ap vini a yon lòt kò gloriye. M ka resevwa kò sa a, epi m al fè wout mwen. Paske kò sa a pa sou anvlòp li ye, pa itil mwen anyen. Ebyen, sa ye, gen lè nou prale wi. Monchè, m kontan menn. Bon m ba w la m patnè, m kontan. Monchè, nou menm avèk misye, misye bon bagay li ye. M achte yon pakèt tablo nan men misye. Nou tou fè yon ti entèvyou, paske misye yon bon bagay li ye. Bon papi. Konprann? Misye wo byen tou wi. Misye wo wi. Ok menn. Dakò. Pa gen pwoblèm.